trankil, ret trankil. Ret kite pati sa pale men. Ou ka reponn mwen, pale mwen pa tande w. Je te dis, je veux une place dans ton cœur. Je t'ai posé la question, quelle place tu veux avoir dans mon cœur là? Quelle place? Ben, tu le sais déjà, si que je suis là, donc voilà, vu que je suis célibataire, donc du coup, je monte sur le truc, donc voilà quoi. M poko janm ka konprann. Mezanmi, pataje, pataje. Nou la 237 la, n ap moute, n ap moute, ann ale, ann ale, ann ale, pataje. Tap ekran, pataje, tap ekran, pataje, ann ale. M poko janm ka konprann. Ou pa konprann? Ou pa konprann toujou? Non. Pase mwen e pa koridò w ap pase la. Olye w vin dirèk, w ap koube, w ap fè koub. Baz, fanm nan ouvè pye l ba ou, wi. Fanm nan ouvè pye l ba ou. Lè ou pa vle antre, fanm nan ouvè pye l ba ou la. Li di w vin dirèk. Non, m pase dirèk. M pase dirèk. Bon, vwala, m di, bon, mwen vle yon mennaj. Èske w selibatè? Mwen vle yon mennaj. Donk, vwala kwa. Quoi d'autre? Èske sa pa enterese w tout sa? Ou poko janm moutre m anyen la, oubyen di m anyen la pou, kòman on dit ça, pou kapte atansyon m pa rapò a sa, non? Pa rapò a sa. Ah. Bon, c'est bon. Sa, sètadi, bon, sa vle di ke, bon, vwala, sa pa enterese w, se tou. Se pa kesyon sa pa enterese m, ou pa konvenk mwen, ou pa di m anyen pou, kòmsi pou kapte atansyon m, pou fè sa enterese m. Mezanmi! Misye gen 5 kay Kanada, li gen 10 kamyon. Baz, ou ka fè yon ti pe? Non, sa, non. Atan, fanm ki enterese pa byen materyèl? Ou gon bagay, m pa konn si mesye anlè a gon bagay kòmsi jijman lakay li. Non, sa se. Chelou. Sa se koze, sa se koze lontan w ap bay la wi, man. Talè wi, Chelou. Ou kòmande wi. Ok, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt pale wi. Ou fini? Bon, e ban m di yon mo, patizan. E mwen menm kòm gason, konsèy pa m pou ou mwen menm. E m konnen ke ou ka, kòman ou di mo sa an kreyòl, friste, pa vre, konsa? M konnen ou ka like, Non, pa fristre non, timidite pa rapò, pa bliye nou live, gen anpil moun k ap gade. Exactly. Mwen menm sa mwen te ka bon pou kòm jèn jan, e li t ap mye si w ta abòne avèk fi epi w al pale avè l apa, a de. Paske gen anpil bagay ou ta vle di l, men kòm ou devan, ou devan, mwen t ap pi bon si w ta abòne avè l epi w al pale avè l. Mwen menm kòm konsèy, sa m te ka ba. Sa w di a sa man, bon, ok, donk n ap fè sa kòmsa, m ap abòne avè l, kòmsa n ap pale an prive. One love brother pa m, toutan. Ok, ok, baz mwen, san pwoblèm. Misye enterese vrèman wi man, ou wè misye li kife dam nan man. Yo sak pase la baz? M pa wè depi kèk tan sa. M eskize kò m deja wi piske m pap ka met kamera la, m pa nan pozisyon pou m met kamera. Yeah. Men gon bagay m pa konprann man. Poukisa nèg yo lè yap pale ak fanm yap fè bouch yo fè krache oh je te besoin de mon cœur de relation yo that's it nou pa nan pale kaka ou anfòm manzèl bèl ou pa egzanp la ou vini la ou wè Chelou di manzè franchman Chelou ou fè sanm mache ou fè ti pye k nan mitanm nan mache tou nou bezwen yo that's it ou di bagay la klè fè manzè konprann ou sou sa. Pa egzanp la Chelou, bonjou madam. Bonjou. M pap ba w manti, ou se yon bèl fanm, m ta swete pale avè w. M pa kè si w gen nèg, si w pa gen nèg, sa se pa pwoblèm pa m. M pale avè w, si w vle pale avè m ou pale, si w pa vle, that's it, se pwoblèm pa w. Kreyòl pale, kreyòl konprann. M renmen stil ou, m renmen fason w ajoute m si w vle. Si w ajoute m, se ke w aksepte pou al diskite avè m. Pa nan pale bokou, fè kaka. Si w vle ajoute m, w ajoute m. Epi n a kontinye rès la aprè. Pa nan pale bokou pou anyen ditou. That's it. Ban m repons klè, rapid. Repons rapid. Men nèg k ap koze. Men nèg k ap fè bagay. Pa nan pale pou anyen. Si w vle ajoute m tousuit, di m klè w ap ajoute m, sinon fini. Non, two geto pou mwen, mèsi. Vwala. That's it man. Nou pa nan pale bokou pou, wi, m ta swete achte yon ti flè pou ou mon amour, dèyè pye kay la m ap plante yon jaden mayi. Bon, kisa k gen nan live mwen an? Se ti tèt live mwen an jodi a la menm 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 menm. Sou kisa l kanpe menm? Yo, what the fuck is that, my man? To be honest, fuck a tèt pa vizaj. Pa menm kaka sa yo tande. A e sa nou fè, nou fè, e, kòman, kòman nèg sa te rele ankò? Nèg bannann nan. E sa nou fè l pèdi? E sa nou fè l pèdi a la? Nou pako fè l pèdi bon bagay monchè. Nou poko.